Di nou bonswa, byenveni sou chanèl pa m nan, chanèl pa nou an ki se Pierry Jean, Ayiti, Anviwònman, Devlopman. Jodi a se lendi 17 out 2026, mwen nan lokalite Navarre, kote ke m vin vizite agwonòm Paul Ti Paul, se yon espesyalis nan domèn kapab di elvaj lapen ke nou rele la cuniculture, ke m ap di bonswa. Bonswa. Bonswa Paul, kòman w ye? Nèg anfòm. Ah, n ap kenbe? N ap kenbe. Ya, jodi a m vin vizite w. Vin vizite w deja. Si m ap gade la, m wè se bèl bagay. Deja la, m wè plizyè manman lapen, plizyè pitit. Waw, gade gwosè yon manman lapen, mesye. Oh, lapen yo anfòm wi, e Paul. Lapen yo anfòm. Ah wi, bagay serye, travay serye, travay serye. Wi. Donk, si nou gade, kòm m di nou, sa se Paul, ki se yon agwonòm k ap fè yon travay serye nan domèn agrikilti la, men li menm, li espesyalize l nan branch sa nan agrikilti la, ki rele, m kapab di cuniculture, elvaj lapen, ke m pral fè yon ti koze. Rete swiv, nou menm ki pa t ko abòne, abòne avèk chanèl la, epi ou menm ki te deja abòne, gade videyo a, like li, epi pataje l. Out 2026, mwen nan dezyèm seksyon. E men yon bèl lakou, m felisite nou, se yon lakou ki gen anpil, anpil bwa, yon lakou nou wè gen anpil mango, gen zaboka, gen veritab, se yon ti kwen, se yon paradi, m kapab di ke isi a ye. M felisite mèt avèk mètrès lakou a e sitou agwonòm Paul, li menm ki nan lakou a, k ap veye je avèk grandèt yo, donk sou lakou a. Donk objektif nou se vin pale de devlopman, pale de agrikilti, donk se la rezon pou lakèl jodi a la m vin rann vizit a jenn gason sa a ki anfas nou an. Donk se yon jèn agwonòm, yon jèn kad, donk se yon ajan de devlopman ki la nan kominote a, e li menm kòm agwonòm, li lanse l nan elvaj, donk lapen, sa ke n rele, m kapab di, cuniculture la. Sa se lapen l yo. Donk sa se yon bèl lapen nwa ke n ap gade la a. Gade la a. Donk Paul, kòman w ye? Kòman w ye ankò? Mwen anfòm, mwen anfòm, mèsi. M wè w gen anpil lapen. Pale nou de eksperyans lan. Kòman sa te ye? Depi ki lè w kòmanse avèk elvaj, donk lapen an? Depi ki lè w kòmanse avèk elvaj lapen an? A mon avis, Mèt Pierre, domèn nan, e pa yon bagay ki osi fasil. E dòmi ta, leve bonè, chak maten pou m, lapli pa lapli, pou m anba raje ap chache manje ba tout lapen sa yo. Pafwa, bagay la konn anmèdan pou mwen. Pafwa, e jaden, moun ki gen bwa patat, m konn oblije achte pou yo. Le pli souvan, lè m gen kèk moun an pasan la ki vin achte nan men m, le pli souvan yo konn di poukisa mwen pa achte sandeble pou lapen yo. E m konn poze moun yo kesyon sa, m konn di yo mwen an pwovens, pa lapèn, konbyen m pral vann yon grenn lapen, toutan pou m ap achte yon sak sandeble pou lapen. Pafwa, m konn leve depi 5 è di maten, m anba raje a, e m ap retounen lakay mwen 10 è, 11 è, m konn tout anlè katich, m ap pote manje pou tout lapen sa yo. Ok, se byen. Men kisa k te estimile w antre nan elvaj lapen? Kisa k te estimile w? Kisa ki te, m kapab di w, ki te ankouraje w? Èske se te yon moun ou te wè ki te nan elvaj la, ou di fò w fè l tou? E depi ki lè, konbyen tan ou gen nan elvaj lapen an? M pa raple m konbyen tan m gen ladan, men depi lè m piti, m te jwenn gran frè m, pou le moman ki pa la ankò, ki mouri, ki te nan domèn nan. De tanzantan m te vle akonpanye l nan domèn nan. Depi lè m kòmanse gen nanm, mwen nan domèn nan jiska jounen jodi a. M raple m lè m te fèk kòmanse, m te kòmanse avèk yon ti pè konsa. Lè sa m te achte l 10 dola. Ti pè sa yo? Wi, 50 goud. Men kounye a la, pou gen yon pè konsa w ap bezwen 2500 goud rive 3000 goud pou gen yon pè konsa. Ok. E lapen sa n ap gade nan men m la, sa yon gwo mal lapen. Se avè l m fè kwazman. Se avè l m fè kwazman. Pou yon moun gen yon lapen konsa pou manje, w ap bezwen jiska 3000 goud ale. 600 dola ayisyen. 600 dola ayisyen. Dakò. Ok, sa vle di ke, jan w di m nan la, lapen anfòm, mesye. Waw! Lapen an peze, men. Hein? Yon moun wè w bezwen. 600 dola pou gen, pou gen 3000 goud ayisyen. 3000 goud, pa yon pwoblèm. Sa vle di ke la ou gen plizyè ane, ou di ou te kòmanse avèk yon pè? Wi, yon pè. Yon pè. Se donk se yon pè lapen an ki vini, ki ba w tout kantite lapen sa yo. Pafwa tou m vann, m vann, m achte. Li difisil anpil pou m leve yon jou, m jwenn moun vin achte nan men m, e lajan sa m vann nan pou m fè lòt bagay ansanm avè l, e m ap toujou fè efò pou m toujou achte yon de mete la ranplase. Ok. Ki ras lapen ou develope? Paske m konnen gen plizyè ras lapen, men ki ras lapen m kapab di ou develope, ou genyen lakay ou a la? Bon, e pou ras lapen an, m gen, li varye nan men m. Ok, ok. Li varye nan men m, kòm n ap gade manman lapen, manman lapen blan sa, jan w ap gade l la, je l tou de woz, sa yon lapen. Fè yon ti pale n de ras lapen, de lapen sa, lapen je woz sa, fè yon ti pale n de li. Ras lapen je woz sa, sa e lapen neyèlandè yo. Neyèlandè yo. Ok. Wi, je woz yo. E imajine w si w gen yon lòt mal blan je woz ou kwaze l, ou fè kwazman ansanm avè l, majorite ti lapen yo w ap wè se konsa yo ye. Ok. Men ki avantaj ki genyen nan ras lapen sa? Ki avantaj ke l genyen? Avantaj li genyen, yon lapen ki bon rapò an menm tan tou, li gran ran. Li gran ran. Ok. Li enpe difisil anpil pou jwenn yon lapen nan ras sa pou jwenn li ti rakay. Ok, ok. E donk la ankò, kòm m di nou, nou nan lokalite Navarre, nan dezyèm seksyon, lè w pral sou Maturin, se tou pre a. Ou menm ki bezwen lapen, ou kapab toujou. Nou pral gen pou n pataje nimewo telefòn e Agropole avè w, paske li menm li prè pou l vann, ou menm ki ta vle antre nan kesyon elvaj lapen, ou menm ki ta vle bezwen lapen pou w manje, pa gen pwoblèm, ou kapab kontakte l sou nimewo l, telefòn li, nou pral gen pou nou pataje, li pral gen pou l pataje nan fen, m kapab di, entèvyou sa a ke m ap fè avè l la, sa ki atrè a nimewo telefòn li. Nimewo telefòn pa m, Digicel la se 38 74 81 07 e Natcom nan se 41 93 36 35. Ankò m avèk Agropole, n ap kontinye pale sou elvaj lapen. Donk sa se yon bèl lapen ke n ap gade la. Bon, Agropole, kòman sa ye menm nan pou vant lan? Èske w vann lapen yo rapid? Èske w pa konn rive yon kote si tèlman w gen yon sirpopilasyon de lapen, ou pa jwenn vann yo, epi sa ba w anpil pwoblèm, paske tant ou gen plis lapen, se plis manje, paske lapen manje anpil, paske mò w depanse anpil anpil enèji pou w ale katich, al chache manje, sitou avèk sechrès la, paske ou menm, ou pa achte Sondeble, se manje m kapab di ou jwenn nan anviwònman, zèb e lòt eleman, bwa patat, pafwa w achte ou jwenn nan anviwònman. Kòman sa ye? Paske se biznès w ap fè, kòman sa ye an tèm de vant lan pou lapen yo? Mèt Thierry, pou m byen di w, nan zafè vann lapen an, pafwa, e le pli souvan lè w gen yon pwodui ki bon, kèlkeswa kote m ye nan zòn nan, kèlkeswa kote m ye nan zòn nan, tout moun toujou bezwen konn kote m ye, lè yo bezwen lapen pou yo manje, lapen pou yo gade. E pafwa, sa pa ko janm rive m pou m gen lapen e pou e mwen k ap ofri moun. E men menm toutan, moun ap vin kote m, ap mande m achte lapen, an menm tan, lapen pou yo manje, lapen pou yo gade. Ok. Sa vle di ke vant lan fasil pou ou? Pou mwen, li fasil. Depi w rive nan zòn Nava, depi w di Ti Paul Robinson, distribitè de lapen, kèlkeswa moun ki jwenn ou nan lari ap mennen w lakay mwen. Ok. Sa vle di ke ou di, lè w gen lapen, lapen yo fè pitit, yo pa pran anpil tan nan men w, ou ekoule yo rapid. Wi. Ok. Sa se yon bon siy. Èske kounye a la, si yon moun bezwen 4 mal lapen pou l manje, l ap jwenn li nan men w? Wi, l ap jwenn li nan men m. Ki pare? Wi, ki pare. Ki gen vyann. Ban prezante moun yo yon mal. Ou te ban m nwa sa, apre ban m lòt mal. Jan w ap gade la, mal lapen sa, se yon mal lapen ki pare, ki bon pou manje. Ok. Wi. Sa vle di ke moun nan bezwen 3000 goud. Wi, 3000 goud. Li pa negosyab. Wi. Li pa negosyab pri a. Non, egzakteman, sa pral depan de moun ki vini an tou, m ka fè yon rabè pou li. Ou ka fè yon rabè pou li. Jan n ap gade la, sa yon lòt mal. Ok. Wi. Jan n ap gade mal sa la, malgre nou wè l pa tèlman parèt yon gwo lapen, men li gen vyann. Lè w ap gade l la, yon lapen, si w manje l, si w ap manje l la, li gen vyann. Oh, li gen vyann, li vyann. M felisite w, lapen okipe anpil pwa. Waw, anpil, anpil pwa. Lapen yo serye. Mèt Pierre, pou m byen di w, gen moun ki konn vin abitye vin achte lapen nan men m la, lepli souvan lè yo gade lapen yo, yo wè yo gen pwa, yo konn di genlè m pran swen lapen yo pi byen ke tèt mwen. Ah, sa se gwo gwo koze wi. Paul pran swen lapen l. Se mwen menm tou, depi poul mwen pa gen manje, m gen pwoblèm. Paske sa, mwen menm, m pa negosye pou poul mwen pa gen manje. Depi w wè poul yo pa gen manje, fò m al chèche achte manje pou m ba yo. Donk, ankò yon fwa, m di nou se nan lokalite Navarre ke m ye, kote ke m vin rann yon vizit a yon jenn gason k ap fè yon travay serye nan domèn agrikilti la, nan branch elvaj la. Elvaj li fè li menm, se elvaj lapen. Nou konnen vyann lapen se yon vyann ki trè trè enpòtan. Se yon vyann ki pa gen anpil, ki pa gen grès prèske, ki trè trè bon pou sante moun. E chè lapen, sa rele vyann lapen an, li de trè trè bòn kalite. Donk, si yon moun w ap resevwa yon moun lakay ou, depi l manje lapen, donk mwen envite w a tcheke Agropole nan Navarre, kote ke l deja pataje nan fen entèvyou a, va gen pou l repataje nimewo l avèk nou, pou nou kapab nou menm plase kòmand lapen nou pou nou manje. E si nou vle tou antre nan elvaj la tou, non sèlman l ap vann ban nou, e l ap kapab fè fòmasyon pou nou, l ap ban nou teknik pou nou kapab reyisi nan kesyon elvaj lapen an. Sa se yon bèl lapen nwa. Sa se yon mal? Sa se yon mal lapen. Men ke a note ke lapen, m panse ke lapen se yon vyann tout, pe enpòt moun nan ka manje l san risk, paske se yon lapen ki nan kaj. E ou menm pou ki chache manje ba li, li pa manje nenpòt bagay. Sa vle di, lapen an yon kote, e ou menm ki konn sa lapen an ka manje, e pou ba li. Sa vle di, e pa yon bèt ki lib, ki ka manje nenpòt sa l vle. Ok, m konprann sa. E, ok, e, deja m kòmanse pa felisite w pou travay sa, pou travay sa. Lè m gade la, m wè anpil lapen ke m ap gade la, pa dèyè m kwè gen nenpòt 3, 4 manman k avèk pitit. Ann fon, reyalizatè, kameramann, ann fon ti mache dèyè pou n al remontre moun yo. Donk, travay la e pa sèlman pawòl, men fò moun yo wè imaj tou, tout sa se lapen. Sa se lapen toujou. Ti piti. Ankò lapen. Sa se yon lapen ki sanble plenn, men m wè dat e ki ekri. Wi, sa nou pral fè yon zoom talè sou piti yo. Donk, Johanne, nou salye w, wi. Fè yon ti rete la pou mwen, reyalizatè. La enterese m anpil. Donk, pyès pa pyès, chanm pa chanm, ban m ti vizit la. L ap vrèman enteresan pou moun ki pral gen pou gade videyo yo. Donk, mwen ankouraje w. Mwen menm, mwen nan domèn la, elvaj la tou, sitou lapen an, m ladan tou. Men sa mande anpil, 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 anpil tan. Men fòk gen yon pasyon. M toujou di yon moun, fè sa ke kè w renmen. Si w pa renmen yon bagay, pa fè l. Donk, se de menm nan lanmou. Si w konnen moun nan w pa renmen l, ou pa ka di ki relasyon. Ou pa ka fè chemen ansanm avè l. Non, ou pa ka fè chemen ansanm avèk li. Donk, si ou renmen elvaj lapen, sa mande tan, sa mande anpil sakrifis e detèminasyon pou w kapab reyisi ladan. Agwo, nan tout sa ke moun ap fè, gen bon kote, gen move kote ladan. Men ki difikilte ou rankontre nan elvaj lapen an? Ki difikilte ou rankontre? Difikilte mwen rankontre, e pa rapò lè gen anpil van, anpil lapli. Ok. Le pli souvan lè m leve le maten, m konn gen yon ti parès pafwa, m konn di m pral mouye lapli, sere lapli. An menm tan tou, m konn rive gen de seri de moman, m konn gen anpil jenn lapen. E lè m leve le maten, m konn jwenn yo tonbe, yo plede ap mouri. E pafwa m konn rive yon kote m konn dekouraje, e lè m konn ap pale avèk lòt konfrè m yo, yo konn di m menm pwoblèm m ap andire a e li menm tou y ap andire. Ok, sa vle di ke se difikilte premyèman rat. Wi. Rat yo konn tiye yo lè yo fèk fèt. E se la rezon pou lakèl ou mete yo nan bwat, le maten ou fè yo tete, petèt le apremidi tou yo tete, epi aprè ou mete yo yon kote an sekirite. E lè gen katastwòf natirèl tou, si genyen siklòn, gen anpil lapli, gen van, sa ba w anpil, anpil difikilte. E ki objektif ou? Nan tout sa ke moun ap fè nan biznès, ou gen objektif. Ki kote ou vle rive avèk elvaj lapen an? Èske ou vle rive ou kapab mete yon grann, grann fèm kote ke ou fè grann konstriksyon, bèl konstriksyon, petèt lè sa a, nan fèm sa a, ou kapab envite kèk lekòl, menm moun ki nan inivèsite, ki nan agwonomi, vin vizite w. Èske m panse ke ou gen yon vizyon ki laj, yon vizyon ki grann? Fè yon ti pale nou de objektif ou. Objektif la, depi lè m piti m nan domèn nan, m te toujou reve, m te toujou di, lè m ap fè fwaye pa m, fò m pa omwen twò twò engra pase sa. M di kèlkeswa nenpòt kote m al fè fwaye m, malgre m pa gen kantite sa m gen an, m toujou bat pou mwen gen de twa paske lapen fè pou mwen anpil. Pafwa, lè m te lekòl, lekòl klasik, m konn rive nan de moman, paran m vin gen yon ti manke mwayen pou yo ta ede m pouse m lekòl. Pafwa, lè m vann de twa lapen, m konn sanble l e li konn ede m kèlke mwa lekòl. Objektif mwen, m ta renmen, toutan m ap di sa, m ta renmen yon lè pou m ap jwenn etidyan parèy mwen ki agwonòm, menm ap fè m demann, ap di yo ta renmen pou m ta fè kèk jou fòmasyon ansanm avè yo lapen. E tout rèv mwen pou m ta wè kèk etidyan vin la, vin lakay mwen, vin vizite lapen m genyen. Donk, toudabò, sa pral pase pa yon gran envestisman pou kapab gen yon bon batiman, yon bagay ke w fè pou kapab fè elvaj lapen an selon sa ke, selon nòm yo, selon ke kòman sa dwe ye. Donk, sa se youn nan eleman kote kapab regwoupe tout lapen yo anndan yon espas, menm ke ou separe l, epi lè w konnen ke lapen yo anndan espas sa, e y ap an sekirite tou. P ap gen kesyon anpil lapli, kesyon van, e lòt maladi k ap frape yo, paske y ap nan yon espas kote ke swen an ap o randevou, epi an matyè sekiritè, tout bagay ap oke. Bon, si pa egzanp, ou ta vle voye yon mesaj pou moun ki sou rezo a. Pa egzanp, gen yon moun gen dwa la, li wè w ap fè aktivite a, men li gen yon bòn volonte, li te kapab vle ede w. Èske si w ta jwenn yon moun sou rezo a ki ta kapab ba w yon kout men, ki t ap kapab ede w grandi pwojè sa a, èske w pa t ap swete moun sa a la byenveni? Wi, byenveni. Se tout rèv mwen, e menm mennaj mwen, li konn ap pale de sa ansanm avè m, li konn ta vle, li di m poukisa m pa degaje m, mwen fè yon gran espas, li te mèt avèk an blòk, li di m konsa pou m lage tout lapen yo la. Men, m te toujou di mennaj mwen, ti kikit la ri lajè bouch li. Donk se petit à petit l'oiseau fait son nid. Wi. Piti piti n ap grandi. N ap grandi. Se etap pa etap. E si toutfwa ke m ta jwenn yon moun ki ta ede m yon kout pous oubyen yon kout pèl jan moun yo konn di a, e ta tout kè kontan. Oubyen ki vle antre an kolaborasyon, ki vle envesti ansanm avèk ou nan pwojè a pou fè pwojè a grandi, w ap swete l byenvni. Byenvni. Ok, ok, ok. Donk, ankò se avèk Agropole ke n ap pale. Reprann nimewo w non pou tout entènot yo. Nimewo pa m, Digicel la se 38 74 81 07. Pou moun ki gen Natcom, ou ka rele m oubyen ekri m sou 41 93 36 35. Wi, Agropole, men kisa w itilize pou fè, m kapab di, moun yo ta renmen, yo ta kirye, yo ta konnen ak kisa ou fè kay lapen yo. Ak kisa ou fè l? M wè bwa, aprè ki lòt eleman ou itilize ankò? Mwen itilize do planch, sa vle di m toujou ap tcheke kote moun yo ap siye, do planch yo pa bezwen m toujou. Donk sa yo rele kout planch lan. Wi, m achte nan men yo. Pase m wè la, gade wè, la se kout planch lan menm. E kameramann, wè, sa se kout planch lan, wè. Wi, m toujou an kontak ansanm avè yo, depi yo gen yon kantite, m achte l nan men yo. Apre sa, depi m fin gen do planch lan, m achte klou, an menm tan, wè avèk lòt vye moso tòl sa yo, m kouvri kay mwen. Ok, ok, ok. Dakò. Kòm ou di nou, se yon aktivite, an depi de tout depans sa yo fè, se yon aktivite ki rantab pou ou. Wi, ki rantab. Li rantab. Sa vle di ke, an swa, si yon moun vle antre nan domèn elvaj lapen an, li p ap defisitè pou li. Bon, m panse ke nan pe enpòt sa yon moun ap fè nan vi a, li gen defisi kanmenm. E le pli souvan m konn jwenn, gen anpil lòt konfrè ki te nan menm domèn nan ansanm avè m, jounen jodi a, majorite nan yo fè fyasko, yo bay vag parapò yo di gen, yo redi twòp. Yo redi twòp ansanm avèk lapen yo, le pli souvan lè jèn lapen yo tonbe ap mouri a, li pa nan avantaj yo. Ok, ok. Bon, pa gen, qui ne risque rien n'a rien, nan tout envestisman gen pèt. Sa vle di ke si ou tonbe, fò ou leve. Fò ou leve. Wi, fò ou tonbe, fò ou leve. Pa egzanp, tout moun kapab fè defisi, men ou tire leson, petèt se te yon neglijans, se yon neglijans ki te a baz de pèt sa ke ou te fè a, epi ou reyajiste w, epi ou repati nòmalman, men avèk yon sètèn disiplin. Donk sa se nan tout sa ou vle reyisi nan vi a, fòk gen sa ki rele disiplin. Si pa gen disiplin, donk ou p ap kapab reyisi. Paske m deja m wè kote disiplinè lakay ou. Granm maten lè konsa m wè w katich. Aprè midi m jwenn ou katich. Sak motosiklèt, w ap depanse, e w ap pran risk pou w monte, e achte gazolin, motosiklèt, ensi de swit, w ap itilize. Donk si w se yon pasyone nan domèn nan, donk m panse ke se apati de pasyon ke w genyen, ke lanmou w genyen pou sa ke w ap fè la, pou an sa ki atrè a elvaj, an sa ki atrè a elvaj lapen an, donk se sa ki pèmèt ou la, gade yon seri de bèl jèn lapen, se sa ki pèmèt ou rive kounye a nan pwen sa ke ou ye a. Èske pa deja gen moun la ki fè demann pou kapab achte nan jèn lapen sa yo ke m wè la? Pou le moman la, mwen an poupale ansanm avèk 2 al 3 moun ki ap rele m nan telefòn, yo menm ap mande m foto e kèk pè lapen, men m te gen yon moun ki te gen pou l vizite m yè, li te gen randevou ansanm avè m, m rete tann li, m pa wè l, li te bezwen kèk pè lapen. E ou pako jwenn posibilite pou vann lapen an an grann kantite, paske gen dè agwonòm ki konn ap achte pou kapab distribiye, repati ba yon seri de moun, de menaj nan diferan komin, èske ou pako jwenn posibilite sa pou vann yon grann kantite de lapen? Pou m byen di w, sa pako, sa pa fèt souvan, men m kwè m jwenn sa pandan 2 fwa. Ok, ki kantite konsa ou te vann? M te vann 30 pè. Oh, 30 pè se pa move. Se pa, non, se pa move. A wi, 30 pè lapen yon sèl kou. Pafwa m konn jwenn demann, 10 pè, 5 pè. Ok, ok, ok. Men se lè m vann li an kantite konsa, le pli souvan si m gen yon lòt bagay sou kote m ka regle, m ka wè sa m fè. Men lè m vann yon pè lapen, 2 pè lapen, ou konnen nèg gen veyikil, fò nèg fè ti sòti avè l pou m fè frè gaz. Wi, m konprann sa. Wi, m konprann sa. Dakò. Donk, se la ankò, kòm m di nou nan kominote Navarre, kote ke m vin vizite jenn gason sa a, ki se nòmalman yon agwonòm, men li menm, li pastan l se okipe lapen. Pastan l, envestisman l depi jenn gason, se nan lapen ke li fè l. Donk, se jenn gason sa a ke nou wè la, m ap koze avèk li. E ou menm ki vle antre nan, ti jèn yo ki vle antre nan elvaj lapen, pa ezite kontakte l, pale avèk li. Non sèlman w ap achte nan men l, e w ap achte bon pri, w ap achte bòn kalite lapen, epi l ap ba w teknik yo tou pou w kapab reyisi. Paske li menm o depa, bagay yo te parèt difisil pou li, men ofiramezi, atravè konsèy, atravè eksperyans ke li vin develope, li vin gen yon sètèn ekspètiz nan domèn nan, e vwala kounye a ke li vin yon referans nan domèn nan elvaj lapen an, nan Kanperen, nan kominote, n kapab di, e Navarre. Paul, kòman eksperyans ou ye avèk ti jèn yo? Paske m konnen gen anpil ti jèn, ou konnen jèn nan, li gen anpil chalè, anpil foug. Ou gade wè yo debake la, Agropole, nou bezwen achte lapen, nou bezwen ta renmen bagay. Kòman sa ye? M konnen yo pa gen gwo mwayen, men yo gen gran rèv. Kòman w jere yo? Mèt Pierre, pou m byen di w, depi timoun nan leve nan zòn nan ansanm avè m, toutan ap vin nan dlo la, e timoun nan bezwen lapè, M konnen timoun yo pa gen tèlman mwayen pase sa, Depi e timoun yo nan zòn nan ki vini kote m, m toujou ap ankouraje yo, m toujou fè rabè pou yo, paske m konnen e timoun, m ta toujou renmen pou yo antre nan domèn nan. Lepli souvan, yo ka achte yon lapen nan men m la, e m pèdi ras lapen an, e nan men yo, m ka retwouve ras lapen an. Sa vle di, ekonomikman, ou jere yo? M jere yo. Si tè a ta 500 dola, ou konn ou ba yo l pou 400? Wi, m ba yo 400, pafwa pi ba pase sa toujou. Pi ba pase sa. Pase m konnen e timoun, m toujou ap bat, m ankouraje yo, m vle yo antre nan domèn nan. Ok, kòmanse kreye baz, baz ekonomik yo. Sa se trè trè byen, men yon jenn gason k ap fè yon travay serye nan kominote a. L ap ankadre jèn. Jèn nan, l konnen l pa gen gwo mwayen, men l genyen gran pwojè. Li genyen gran pwojè, epi depi w tande yon jèn di w li vle yon bagay, li vle, men ke l pral echwe wi, men kite l ale. Depi se yon bagay ki pozitif, ou mèt kite l ale. Men Paul li menm, nan kominote a, l jere l. L jere yo non sèlman o nivo ekonomik, men l jere yo tou a espwa ke dan lavni, si gen yon ras lapen, li menm li pèdi l, l ap retwouve l nan men yo. Donk sa se lapen yo, n ap fè yon ti avanse ankò, la ankò, sa se lapen la k ap tete. Sa se de lapen la k ap tete, nou wè. Sa se yon bèl ras, yon bèl manman lapen gri wouj. Sa se ankò yon bèl lapen ki gen la. Ankò, se de bèl lapen. Kòman w santi w lè w gade, èske w, men menm, nan domèn poulaye, pafwa m vini m fè yon pakèt tan, èske ou pa konn vini pafwa la, se la kote lapen yo ye, w ap gade yo k ap manje, ensi de swit, w ap pran swen yo. M panse ke w fè plis tan kot lapen yo ke deyò. Mèt Thierry, m konn nan lari, pafwa, m gen yon anvi pou m antre lakay mwen, pou m anvi wè yo, pou m anvi wè yo. M konn nan lari m ap antre lè m sot nan ti plezi m, li te mèt fè 11è minwi avan m antre lakay mwen pou m al dòmi, fò m pase vizite yo pou m wè kòman yo dòmi, èske pa gen tonbe, èske yo anfòm. Donk se trè trè byen. E ankò felisitasyon, felisitasyon Paul, felisitasyon. E men ki konsèy ou voye pou lòt jenn gason ki nan tranch daj ou? E konsèy m ap voye ba tout jenn gason parèy mwen, lepli souvan nou konnen ann Ayiti nou ye, e ou gen dwa bezwen yon bagay la, paran w gen dwa pa gen ase mwayen pou l achte l ba w oubyen pou l ba w lajan pou w al achte l. Men tan m pral gade sou paran m, si m ap sòti oubyen m bezwen yon bèl grenn tenis, yon moun ka rele m nan telefòn la, li di m li bezwen de twa pè lapen pou l gade, men menm lajan sa lè l vin nan men m, se pa gaspiye m pral gaspiye l, tan m pral mande paran si paran pa genyen l, men menm sa m bezwen an m ka al achte l. Ou vin gen sa ki rele otonomi ekonomik, ou vin granmoun. Wi, depi ou gen pouvwa lajan, ou vin otonòm, la ou kapab deside. Donk se trè trè byen. Donk sa se mesaj sa ke Paul. Wi. Donk, èske si w konplekse, èske w ka nan domèn elvaj? Non. Le pli souvan, m fè tout klas mwen la Trinite, m rete tou pre Trinite la. Ok. Le pli souvan, m konn avèk sak manje ou pakèt manje sou tèt mwen. Gen lòt moun ki konn di m, èske m pa wont pou m ap pase devan ansyen lekòl mwen? E m konn gade moun yo m ri, m konn di majorite elèv ki lekòl la, m pase tout klas sa yo pa gen anyen pou m nan konplekse, paske m konn di yo, yo konn jwenn avè m nan lari, yo konn wè m pwòp, e si m bezwen yon ti monnen la, se lapen an pou ki ban mwen l rapid. Epi fòk ou sal pou kapab pi pwòp, paske pou kapab jere frechè w la, dakò? Egzakteman. Donk sa se trè trè enpòtan. Donk gon jan pou ye, dakò, gon jan pou ye, men se pa le travay. M ankouraje tout jèn parèy mwen, e le pli souvan w ap viv an pwovens, e pa leve nan kabann nenpòt 10è, 11è pou pa gade menm yon ti kabrit, menm yon ti mouton, menm yon ti lapen. Le pli souvan si w ap mache, pye w frape nan yon bagay moun, e pa manman, papa, toutan w pral di ban m 50 goud m al mete sou telefòn mwen pou m fè yon plan entènèt pou m ap pale ansanm avèk yon zanmi. M ankouraje tout ti jèn ki ta vle antre nan domèn nan oubyen gen dwa e pa sèlman lapen, men tcheke yon bagay pou fè. Dans la vie, on ne peut pas dire jamais. Dakò, mèsi Paul. Donk ankò mwen te avèk Agro Paul, kote ke nou pral mete yon tèm a antrevi, entèvyou ke nou te fè avè l, se yon yon jèn gason ki nan elvaj lapen. Si n ap gade la, nou wè ankò anpil, anpil lapen. E kameramann mwen, gade pou wè non, ba moun yo imaj lapen yo. E la gen lapen la talè la, ki pral sevre, ou kapab plase kòmand ou. Donk, Paul, ankò nimewo telefòn ou? Se 38 74 81 07 e 41 93 36 35. Si w ap plase yon dènye mo, bon, kòman ou wè vizit la? Èske se yon, ou genlè kontan, m wè jan w pale ou renmen, ou kontan vizit la? À mon avis, Mèt Thierry, vizit la, sa fè m plezi anpil depi lò ke m te rankontre ansanm avè w, ou te di ou gen pou w pase vizite m. E jodi a ou fè sa, e m ap felisite w, e m mete chapo m byen ba devan w, e mwen konn kòman kè m kontan pou m felisite w, e entèvyou sa ou pase lakay mwen vin fè ansanm avè m. M ap felisite w. Enben, pa gen pwoblèm, Paul, kenbe, kenbe la, kenbe, kontinye. Donk, m espere ke moun yo k sou rezo a, yo pral mache avèk ou. Yo pral gen moun m panse ke ki pral kontakte m, ki pral kontakte w, pou yo wè ansanm avèk yo, yo pral envesti ansanm avèk ou nan pwojè sa. Paske se yon bèl filyè ke li ye. Anpil restoran, anpil kote nan peyi a kounye a, ou jwenn moun ki ap konsome vyann lapen, paske se yon vyann ki ekstraòdinè. Ozetazini, m gen kouzen m yo k ap viv kote Rhode Island, yo manje lapen anpil, yo jwenn lapen an nan makèt, epi prepare l pou yo manje nòmalman, se enteresan. Kouzen m nan di m, m jwenn lapen plis Ozetazini pou n achte ke an Ayiti. Men ou menm wè w vle revolisyone bagay la, ou gen anpil anpil lapen e pwojè sa a, gon lè m panse ke ou pral yon referans, ou pral gen yon fèm. Ou konn tande pale de fèm ki Lévi. Gwo Lyon. Ah, m konn abitye. Ah wi, sa se yon fèm ekstraòdinè ki gen anpil lapen tou. M panse ke ou pral gen Gwo Lyon pa w isi a nan Nava. Donk, yon dènye mo, se kisa l ye? Dènye mo a se, m ap di w mèsi Mèt Thierry dèske ou te asepte e vin fè entèvyou sa ansanm avè m e m ap di w mèsi, kenbe la, pa lage. Ebyen, m te kontan pale avèk ou, wi. Donk, se felisitasyon, se ekstraòdinè. Mèsi, Paul. Mèsi.